Bonjour, bonsoir, salut tout le monde. Jodi an mwen tounen back, back, back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi an se yon videyo kote m pral esplike nou yon jèn fi. Mwen tonbe sou li sou YouTube, yon jèn amerikèn k ap viv avèk yon koulèv. L ap viv, li kite kay paran l pou l al viv ak koulèv la kont yo nan yon machin. Yon koulèv blan, li menm bay koulèv la non. Koulèv la bèl tou, men m konnen, nou menm nasyon ayisyèn, nou pa danse kole ak bèt sa. Si nou wè yon moun ap viv avè l, n ap di se kay dyab la li al pran pwen, se mari l, se dis, se dat. So, m vin avè videyo sa jis pou m montre nou lòt nasyon yo pa menm jan avèk nou. Yo fè bèt yo domestik jis pou yo viv avè yo, tankou nou menm an Ayiti se chen chat, yo menm yo pran tout animo yo fè domestik pou yo kapab viv ansanm avèk li. So, ti dam sa vin tèlman, tèlman, tèlman pran YouTube pou li, li vrèman vin popilè sou YouTube, li fè 2 milyon abòne nan 4 mwa. 2 milyon abòne nan 4 mwa. Se pa yon mens afè non, sa vle di lòt nasyon yo kolabore. Fòk nou menm tou nou kolabore, ede pataje chanèl moun yo, e gade videyo yo, kite avi pa nou, ankouraje yo. So, m ap kite foto pou nou nan ekran, m ap kite videyo kòman w wè l ap byen viv ak bèt lan. So, li kite lakay li pou viv avèk yon koulèv. So, li rele koulèv lan, kòman? Alfredo. Alfredo. So, li fè yon paj Instagram pou koulèv lan, m ap kite tout nan ekran pou nou. Koulèv lan prèske a 58 000 followers sou Instagram. M ap kite Instagram ti dam nan pou nou, m ap kite YouTube li pou nou kapab al wè mirak sa, timoun. 2 milyon abòne nan 4 mwa. Li gen sèlman 10 videyo sou chanèl li an. Ti dam sa rele Ariana Jenel. Ariana Jenel. So, koulèv li an bèl, koulèv la blanch, li di se pou sa tou li rele l Alfredo, paske koulèv lan blanch. So, m pral kite nou gade yon ti bout videyo kote li fè nan, anndan machin nan, lè m di l ap viv nan machin, anndan machin nan se kou anndan kay, li gen tout sa li gen bezwen nèt, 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 anndan kay la. E li fè yon pati anndan kay la pou li mete koulèv lan. Pou li mete koulèv li an. So, m pral mete yon ti bout videyo pou nou la, pou nou gade, epi n ap di m kisa nou panse. Men m konnen, nou menm nasyon ayisyen, si nou ta wè yon moun ap viv ak yon bèt konsa, n ap di se mari l oubyen se pwen l al pran kay dyab. So, m pral envite nou gade videyo a, di m sa nou panse, èske nou menm nou t ap viv ak yon koulèv konsa tou, èske nou t ap adopte yon koulèv konsa, èske nou t ap kite kay nou pou n al viv ansanm avè l. Li gen 2 zan ap viv avèk koulèv lan nan kote l ap viv avè l. 2 zan ap viv ansanm ak yon koulèv. So, ankouraje youtubè ayisyen yo, abòne avèk chanèl yo, pataje videyo yo, gade yo, ba yo ankourajman pa nou nan fason ke nou kapab. Paske nou konnen byen, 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 Ayisyen pa renmen kolabore. So, si nou kolabore youn lòt, m panse n ap rive pi lwen, n ap fè plis siksè nan lavi an, epi peyi nou va chanje tou. Wè, eta peyi nou ap viv la, eta peyi nou ye, m panse se paske nou youn pa panse ansanm ak lòt, tout moun wè tèt yo, se sa k fè peyi nou nan eta ke l ye a la. Ann gade Ariana Jenel avèk koulèv li. Ok? Nou kapab gade nan pati videyo sa, men nich koulèv lan, li met foto l sou tèt nich lan, li mete lòt foto li anndan kay lan, nou kapab wè kòman li alèz ak koulèv lan. Li mete koulèv li sou kou l, l ap souri, l ap fè videyo, li santi l alèz ansanm avè l. Waw! L ap mache sou li. Oh mon Dye! Mwen, waw! Mwen m pa t ap kapab vrèman. Men li menm li gen kouraj pou li fè l. Li alèz ansanm ak bèt lan, li alèz pou l viv ansanm avè l, pou tout kote li ye, pou l ap mete l sou li, mache sou li. Oh my God. Toutan l ap fè foto pou ti bèt lan, poste l patou, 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 patou sou paj Instagram bèt lan, sou paj Instagram pa li, tout kote. So, li renmen l. I'm Janelle and I live in a van with my pet snake, Alfredo. Today I'm going to be giving you guys a tour of our tiny home, which is a 1995 GMC Vandura Explorer Limited. But first and foremost, I just want to say welcome to the first freaking video on my YouTube channel. This video is long overdue. I've been living in this van for almost 2 years now. 7 months with my baby boy, but I think I am finally ready to share my home with you guys. This might be a little bit of a lengthy video, so sit back, relax, grab a snack, and So, m panse nou sot enjoy yon ti pati nan videyo an, nou kapab wè anndan kay li gen tout bagay, li alèz ansanm avèk koulèv li, li viv byen avè l kou wè se yon moun, li pa gen okenn, okenn, okenn pwoblèm ansanm avè l. So, mwen menm, m pa t ap ka viv avè l sèt, men m pa wè l gen okenn pwoblèm pou l viv ansanm avè l. N a vin di m kisa nou panse e de Ariana. Epi nou kapab al vizite chanèl la pou nou kapab wè plis paske li fè apatman tou, li fè yon bann bagay. So, ale. Pa bliye fè sa ki pi enpòtan pou mwen an, ki se pataje videyo sa, pataje l toutotan ou kapab, pataje l nan gwoup WhatsApp ke ou ye. Avan ou fin gade videyo a, pataje l nan gwoup Facebook, nan nenpòt gwoup ou ye a, ou kapab pataje l videyo sa ansanm avèk yo pou yo kapab wè story sa. M ap tann nou tout, ok? So, se la n ap mete fen avèk videyo a. Pa bliye rejwenn mwen sou Instagram, Nova Breezy Officiel. M ap mete Instagram nan la pou nou, oubyen la, m pa konnen. M ap kite Instagram nan nan ekran pou nou. Pa bliye si w gen kont Twitter tou, ka rejwenn mwen sou Twitter, Belle Nova. N ap kwaze nan yon pwochen videyo ki pi enteresan, ki pi bèl. Di m sa nou panse de Ariana. Pa bliye pataje videyo sa pou plis moun ka wè l. E abòne avèk chanèl lan si w poko fè sa. Videyo sa se rezon ki pou fè ou abòne. So, mwen renmen nou tout abòne m yo, nouvo e ansyen abòne yo. Mwen gen yon lanmou ki fò pou nou, yon lanmou ki san parèy pou nou. So, rete branche pou yon lòt videyo ki pi bèl. Bye bye!